vous écoutez Radio Wave. OK mesdames messieurs de beau fin temps ça cela veut dire on a deuxième partie show. Deuxième partie show qui c'est une partie qui est exclusivement réservé pour les informations de notre compa direct. Information yo c'est l'évangile le Numbayola, mais la seule chose c'est yon une... Et rubrique qui nous donne information informations et nous permet de comprendre les avec des commentaires. Commentaires, capable objection à travers les commentaires, mais l'information, c'est l'évangile. C'est accepter, adopter, réciter. C'est raison ça. Nous dit que, médium qui sont sûrs dans la question de l'information, je à à Nation de la Floride, lire les rendez-vous compas Et nous toujours tiens à ce que... nou pa fè skoup, nou toujou ti aske, lè n'bon informasyon, se vre informasyon genye, gen yon nan bagay, randevou kon pa pa kwe la don, se fè ekskiz. Ou pou an tout prekosyon, gen yon informasyon nan yon la. Yon la. Yon la yon la, nou pa jom, e diyon mounen yo, se pa pou san rezon, paske la n'pable vin di, e san de diyon, se pa san lte ye, eye, hey. information et l'évangile, vérifier, autant d'elle, d'un mi-bo-côté, elle, résille, Jean-Zéla, commentaire, ou capable de gommer Se... si pour Jazu. Téléphone, public, Venus. c'est, nous relève-nous, pour nous capable parler de... de, de, pour nous capable parler de, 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 direct. De... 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 En tout cas, et, en partageant nous pourrons aller détailler nos valeurs pour Ok, mèdame, mèsè, an nou atre doat nan informasyon yo, mè pabliye, demè soap, ou nan se suit Miki, an Mickey, tandem avèk disip, disip suit Miki, Florence L. Loutche, yon atiste de Go Jazz ki pou al mette plezir, biye ou deja disponib nan tout pren de vot yo. Ki sa informasyon yo bay, ki sa nou val bal e de liya soya, go nou vel la, se yon akizasyon ke Diakon No. 1 mette sou do klas, nou pa vin avèk tout detay. Nou pou al pale de Ti Wilson ki wout monsye pou al fe jodi ala kom gitaris. E nou pou al vini avèk yon paket lot dosye. An nou demare avèk dosye Ti Wilson nan rapi didi. Pon di ke apwe Wilson te kite nyolouk pou dal l'ekol. Monsye, te toujou gen lyen avèk jazza. De fwa liye deyo, le jazza an defikyote, dan peryote gen stabilite. an dan yon louk, chak ba yon louk apjwe, ou toujou gen yon lot zye ki apjwe, e gita ki pemet ke chak soare jaza sonen yon jan. E defwa, misye, kite lè kol li, li desen nan Haiti, la li de, li kon oblize vini den wiken vini den yon louk, nan mouman lou yon lou vini gen stabilite ya, yon pa itulize, e yon pa itulize servis wè sonen kon, Mè sè la vè dir, Wilson bagè yon liè avèk jaz la. Antre Wilson et Maestro Ali Larivière, liè an toujou serè, mèm si ke jodi ala li tap uh, materyèl nan imposib pou mè sè te fè biznis, mè Wilson gade tèt di jodi ala, an vè tù de tout sa sot apoun, e kelke que so a lè kondisyon, si Wilson pa integre yon jaz jodi ala, La pal paret pa yon ti jan du pou moujisyen. Un, genyen yon training moujisyen balpèdjou sèn, spesialman sèn kou ba direk. De, buzi sa debou pa sou sèn ou bagi mèm balè anko. Ou de met sou tout lot sèn yo, menan sèn kou ba direk la. Ou pa prezen, yon ou de fwa, nou mwa, sou an podyon, ou pa su pesta. E samdi la, mande Donald dobo wè? Se pa solman Donaldo, mbwa di man de tibwidom. Tibwidom pa sou sen nan. Misyè, pab jwenon jazz, bedan misyè, san mbwa di la li vreman dur, tibwidom rive nan ou bala li ou dlev yo blokil. Yo telman blokil tibwidom, misyè kwenan valol, misyè re ale bousi li peye sekando la. Sete nan, ni ou louk, harmonik. Yo bloke msye nan potay la. Men, mba yon sa kom garanti, mwen menm avèk Didi nou ven konen dosyantijan ta sele bal fini, met bal la geta la kob la. Mwen si msye di nou sa, pandan bal la, nou tap fè yo remet msye sekandou la. Wè, e, se mwen son son son, son e, son trè bon yitarist, msye, e, Oh, te, nou kon kote l pase deja, li, li, li tre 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 bon, mse ale fome tet li pou l kapab be, mse jan you know, gen plus baray nan men, pwiske mse te de deja eh, gen baray nan jakout li. Li retounen la, mse pase nan rande ou kompa, li feyon karavan medyatik, kote ke li e montre ke je zyen la, pri tet li pa men baray an kon. Mse meton pri sou tet li, Mse jeman de down deposit pou li menm kapab be fonksyonen don jaz pou l kagen e yon seten sekwite. Piske jodi yon la, ou pa l antre lon jaz, y apre lo gigye, de mese yon kapab leve wakite wala wa jounon lo jaz. Ok, bref, jodi yon la, ki wout mse apfe? Wout ti wison lan, depi nan joti wison yon in fè intervyou la, nou diti wison, ou pa lan jaz? Wison di non, nan mese, mba pa lan jaz, nou diti wison yon sure? E mi kom mou ba ba nan jazz, nou mèm nou gwen formasyon la, nap tou lagel. Mou son di, non, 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 mèsyon, nou baka lagel formasyon badam la. Nou di, nou di, lè nou djou ba nan jazz la, se pa ke nou poson kèsyon non, se di nou djou nou konen. Mè, pa le fè ke ou son deprezen nan studio a, nou bat fè fuit la an avan. Mè di nan, nou dekite kelke jwa pase, pasè ke... Devi avanti Wilson devin mi nan enteviwa, nou kone Wilson te shita vek Maiso Boutis. Yo shita, yo pale. Wilson dibe ki sal bejwen. Boutis, Maiso Boutis, di Wilson tekstuelman. Di di monsher, eee, so di mla, mtelman ren metandel, mtelman remel. Me, Gon grene bagay. Dez an, une un ane avan, sou te vini avèk proje sa nan men, mpa tap men mki to deplase nan negosyasyon, mda bo tout soman dem la yo. Telman ma yon boutus te reme, sa atan de ya, e reme joe a tou. Ebyen, yo te di misye, yo pa l'riflechi, yo pa travay sou sa, ya fel konen. Mwen donan, jazate gen boutus, boutus te di ki se yede l'vine de. Efektivman, Se e de l vini de, pandan boutus api de ya, se e pa di gen l ot opotunite, msye de kapabriti lan seng, ne? Me, avek la rive de ekip, yo pal fe apel a boutus an de ekip. Msa li don l ot kote? Non, la e va e de men. Msa nan Jazza. Oh! Msa nan Jazza, nou pa konen koman sa ka fini. Mm -hmm. Len konen de aso avek boutus. Jazza brepete la, msye. Mse de kontansyo par. Mse de san e di tou. Bon, e, mpa konen, msye, Gitarist Jazla mm -hmm. Che gitarist Jazla Ok Yopwal Retournen sou dosye ya Jazla Chita avek Wilson Tout bagay Defini Wilson Jodiala Nou menm nan devoukoun pa Nou toujou fon ti rezèv Se rezon sa la wala di ke A 90% Wilson dans l'anglais à nommé 85. Donc à 85 non 90 à nommé 85 parce 20, que 90 90 madame n'importe ça n'importe le musicien il est venu moi toujours moi toujours qui tombe mage côté que footballer musicien à n'importe quelle heure 10% heure. pour nous 10% pour nous à n'importe quelle heure. heure on va rien qu'à changer là et puis il s'entendait so et il <laughs> s'entendait so problème en tout cas Wilson Pou alfa ou zenglen ya, nap ton yon, yon not de pres soti pou anonsen msye ofisyelman. Pou moun yo? <laughs> oui, men bon, bon, si an yon pa jom fèt. Non, se pou sa te keme di pou sa pa nou an. Wè. Men jist, jwot kote nap pale la. Ben la msye, bambay nou yo skup. Wè son, gen tan patisipe sou, sou albom jaza. jaza ki pou an soti la. Men skup la. Mse gen tan gen anprent li la. Men skup la. Wè son, gen tan patisipe sou albom jaza ki pou an soti la. Patisipe li mette bagay sou albom zenglen ki po a soti nan mwa de me. Wè son fè bagay? Gon wè son wou zay men, kon avay wè snade yo. <laughs> wè son e, gitan mette gita sou albom zenglen. Sa se informasyon nou dwe genyen. Sa se informasyon nou dwe genyen. Mètènen, gèdè moun ki pou al pozè tèt yo kisyon, eske wè son pou al fit zènglè? Sa se kisyon dè moun ap pozè. Mwen mèm personèlman, vale wè son lan, mkounen kapab eksprime lkelkouspèl so del basè. E sa nou di la, rezèv gèdè moun ki fè, nou mèt tou retire nan tèt non. Ou pò al vin jwen yon lot bagay an dan zènglè, son talansye gitarist ki pralan dan Zenglen e maestro Boutis se pa yon maestro ki fe kado avon maestro Boutis deside pou l ka bab entegre moun nan Zenglen goun potensyalite bou gen bab d'akor bab d'akor Zenglen jwaz diyan bab liye son jazz ki eh, genyen yon, yon repetwa eh, ki vèman riche E zenglen genyen yon form, zenglen genyen yon, yon mach a suiv. Tiwil son an tanke gitarist ki entelijan, eske msye pral vin antre nan moun la, ou bien lijis pral tiwil son, sa se kisyon a pose. Paske msye genye stil pal. Zenglen genye prop fason gitar yon la den. E pandan 15 denye ane yon la, On gason ki li el bozo, mse pasan nan jazan, nou wè ki sal fè an nan jazan. Stil el bozo pa nesesèrman stil ti wè l son. A bè chèm sa mèm. Ok, te gen raf ki rentre nan jazan, mse potè yon pren pal. Ti wè l son pou al veni fè prop a fè pal, se sye, mse pou al veni chanjè, veni moun lot koule. Mè nan müzik, gen ki, ki layo. Gende bagay moun pou al chache, ki sa msou pou al fe andan yo, an do kanon ba prale tro fo, nou pou al gade pou nou esan Tivoulson apote pou yon zan. Men yo gren bagay mbo adzou la, sinan, de denye ane sa yo, moun ki ta fe lidan dan zenglen yo, pa jam ka impose yon bagay, l'arive de Tivoulson, li pap jam zenglen, de zan avan, Se yon lot bagay li pou alye Maki Samjo la